qui mène à l'intimité avec Dieu. The decisions of faith that leads to intimacy with God. Decisions of faith that lead to intimacy with God. Nou pral aprann de kisa Moyiz te fè li menm, ki pral baz, ki desizyon l te pran, ki fè ke l pral rive pi devan nan entimite sa avèk Bondye, o pwen ke finalman Bondye pral di, M pa janm gen yon moun sou latè ke m pale avè l fas a fas. E nou sonje gon lè, pa sèlman pale, Moyiz rive nan yon pwen l di Bondye, M vle wè w. Sa Bondye reponn li? Oh, pa di m nou pa konnen non. Ou pap ka wè m poukisa? Fò w ta tou mouri. Depi w wè m konnen w tou mouri. E malgre tou Bondye di oke. Ou konnen, men poutèt moun ou ye a, nivo relasyon w gen avè m, m pap kite w mouri kounye a non paske m gen misyon pou ou, men m ap fè w wè, ou pap wè fas mwen, men m ap fè w wè do m kanmenm. Èske w wè nivo dentimite yon moun rive genyen avèk Bondye? E apa Jezikri, m pa konn pèsonn lòt ki rive nan nivo sa a. Ann aprann de li. Ouvri Bib ou avèk mwen nan Ebre chapit 11. Nou pral wè ki desizyon de la fwa ke Moyiz te pran. Ebre chapit 11, n ap li 24, vèsè 24 a 25, men n ap li l amezi ke n ap avanse. Nou p ap bezwen li l davans, amezi ke n ap avanse, w ap li l avèk mwen. E nan mesaj sa maten an, m vle gade avèk ou sèlman de bagay an tèm de desizyon. Gon repons negativ epi gon repons afirmativ. De bagay sa yo sèlman. Desizyon lafwa k ap mennen w nan entimite a, li enkli yon repons negativ e yon repons afirmativ, yon repons pozitiv. An nou gade dabò repons negativ la. True faith says no to the world's sinful advantages. True faith says no to the world's sinful advantages. Sa se repons negatif la. Ou wè vrè fwa a, l ap di non a avantaj peche ke lemonn bay. Nou nan Ebre chapit 11, vèsè 24. An nou gade sa tèks la di. Ebre 11, vèsè 24. Li di, C'est par la foi que Moïse, devenu grand, refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Desizyon de la fwa k ap mennen w nan entimite avèk Bondye. Desizyon lafwa, li gen yon aspè negatif e li gen yon aspè pozitif. The decisions of faith that lead to intimacy with God. Premye bagay la, gade sa tèks la di la a. Se par la foi ke Moyiz, lè l vin gran, li pran yon desizyon. Nou konn istwa Moyiz, kòman yo, pèp Izrayèl la te ateri ann Ejip, ou konprann, nan esklavaj, epi tank pèp la ap grandi, wa Farawon vin pè. Wa Farawon di, piga, piga pèp sa a vin pran peyi a nan men m non. Yo se etranje, epi yo òganize, yo devlope, yo di, hum, jan m wè pèp sa a met tèt yo ansanm nan, on lè, gèlè se de Ejipsyen, se de Jwif y ap ale nan peyi Ejip la. Epi, Wa a pran yon desizyon pou l ogmante esklavaj yo, ogmante doulè yo. Lè l ogmante doulè yo, yo fè pitit pi rèd. Epi wa a di, oke, men sa m ap fè. Depi se ti gason ki fèt, n ap bay fanm saj yo lòd pou yo fè ki sa? Touye yo. Epi nou konn kòman Moyiz sove, e se sa k fè l gen non Moyiz la, epi yo eksplike se sove dè zo, pa vre? Yo te fè l mete l nan yon ti panye la, epi yo kache l bò rivyè a. E se konsa l sove. Men mentnan, lè Moyiz vin gran, sa vle di Moyiz ka deside pou tèt pa l, li pran enfòmasyon, li konnen kote l sòti, li konnen orijin li, li se, li fè pati de pèp k ap sèvi Bondye, menm lè li ann Ejip. Moyiz pran yon desizyon. E desizyon an, li di non a sistèm peche kote l ye a. Li pa nan peyi l, li nan yon lòt peyi, yon peyi etranje. Men l di non a sistèm peyi kote l ye a. Sa di li dorijin etranjè. Paran l se moun ki te fèt lòt kote. Ki sa k fè n di l di non? Tèks la di, il refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Lè m gade vèsè sa a, e nou te gen dwa li vèsè 25 e 26 tou, k ap pèmèt mwen wè twa bagay la a. Vèsè 25 lan di, Aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu que d'avoir pour un temps la jouissance du péché. Premye bagay nou wè nan vèsè 24 la, se di Moyiz di non a privilèj mond lan. Il refusa d'être appelé comment? Fils de la fille de Pharaon. Nou sonje se pitit Farawon ki te wè l, yon pitit fi Farawon ki te wè l bò dlo a, ki tou pran l, ki di, woy, m renmen ti gason sa a. Malgre y ap di touye tout moun, men Bondye fè zye manmzèl gade ti gason an, li di, non, nou p ap kite sa a mouri, sa ap pou mwen, pitit pa m. E se konsa Moyiz leve nan palè wa a. Sa vle di, wa ap voye touye moun byen lwen, epi moun ki pral liberatè a, li leve anba figi l la. Bagay sa a Bondye fè wi, lè Bondye ap aji. Epi, Moyiz leve, grandi kòm pitit fi Farawon. E sa sa vle di lè Moyiz pitit fi Farawon? Moyiz se yon potansyèl farawon ann Ejip. Paske farawon an se yon tit, dakò? Se kòmsi jodi a nou di prezidan oubyen n di wa. Moun nan pa t rele farawon, moun nan te gen tit farawon. Oke? Yo te gen non espesyal. Youn nan non k vin nan tèt mwen se te Amenotèp. Te gen Amenotèp 1, Amenotèp 2. Yo te gen non pa yo. Men yo gen tit ki ba yo posibilite pou gouvène peyi a. Lè Moyiz se pitit Farawon, pitit fi Farawon li ye, donk li se otomatikman yon potansyèl Farawon, sa vle di ke li ka vin chèf Lejip. Men tèks la di, il refusa. Refize vle di kisa? Li di non a privilèj mond sa a. Ou imajine sa sa vle di lè se ou k Farawon? Sa w di se fini. E menm lè se pa ou k Farawon, ou se fanmi wayal la. Ou se pitit pitit Farawon. Kisa w ka di pou yo di w non? Kisa w manke an tèm de privilèj, an tèm de, m pa konnen, ou pa manke anyen. Men Moyiz deside l di non a privilèj mond lan. E sa fè m di w, baz k ap mennen w nan entimite avèk Bondye a, se lè w deside nan lafwa pou di non a kèk bagay. Legliz la avèk mwen? Fò nou aprann di non a kèk bagay. Dezyèm bagay, Moyiz di non aux plaisirs du monde. Li di non aux privilèges du monde. Li di non aux plaisirs du monde. Gade vèsè 25. Aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu que d'avoir pour un temps la jouissance du péché. Nou genlè pa gen tèks la devan nou. Que d'avoir pour un temps la jouissance. Olye pou l ap jwi peche pou yon ti tan, li prefere di non. Alò, lè w gade sa a, frè e sè, reflechi byen pou w wè, wi. Èske Moyiz ap di plezi pa bon? Non, sinon l pa t ap rele plezi. Pwoblèm nan se pa plezi ki pa bon. Pwoblèm nan se nan ki kote w ap pran plezi a. Se plezi du monde. E donk, li di non. Men li di tou, youn nan bagay ki genyen nan plezi du monde, plaisir du monde temporel, plaisir du monde éphémère, se yon bagay k ap pase, li pasaje. Ki sa k fè m di sa? Sa nou wè sa nan, èske nou wè sa nan tèks la? Refusant, padon, vèsè 25, aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu que d'avoir pour un temps la jouissance du péché. Sa sa vle di pou Moyiz pou l jwi peche pandan un tan? Nou konn konbyen tan Moyiz viv, pa vre? Konbyen tan ankò? 120 an. Li fè 40 an ann Ejip, 40 an nan fanmi nan dezè a avèk bòpè l Jetwo, pa vre? Epi 40 an lè l ap mennen pèp la nan dezè a. Sa fè 120 an epi l mouri. Ann sipoze Moyiz t ap viv 120 an. Bon, ban m di Moyiz pa t ap viv 120 an, oke? Ann sipoze li t ap viv sèlman 80 an. Ann sipoze pa egzanp lòt 40 lan nan dezè a e Bondye ki fè l yon pwolongasyon. Men l t ap viv 80 zan. Donk Moyiz di, menm lè m t ap viv 80 zan sou latè, sa se pou en tan l t ap ye nan peche. Paske vrè lavi a, li plis ke 80 zan k ap vini aprè a. Èske nou konprann sa m di la a? Donk, jouir du péché pour un temps. Oh, on moun k ap viv 80 zan epi l di sa, l rele sa un temps. On moun ki viv 120 an epi l rele sa un temps. Bon, e ou menm ki fèk parèt la a, kòman w genyen? Ou kon 60, 70. Anpil nan nou poko menm gen 70. Oubyen nou poko gen 80. Èske w wè l? Moyiz pran desizyon pou l di, Jou m ap viv la yo sou latè a se yon ti bagay kout li ye. Li pa anpil. Kòman Moyiz rele lavi sou latè a? Un temps. E donk, m pa ka viv li nan plaisir du péché. Legliz la avèk mwen? Sa se dezyèm bagay Moyiz di non. Moyiz di non pou privilèj yo, paske l se pitit fi Farawon k t ap ba l anpil prestij, anpil privilèj, li di non. Moyiz di non pou plezi wayòm nan ta ba li a, e li kalifye ki plezi? Wi, plaisir du péché, se sa nou wè nan vèsè 25, la jouissance du péché. Li di non, paske sa se yon bagay ki efemè, ki pasaje, m prefere panse a demen pito. M prefere panse a letènite ki san fen. Paske desizyon w pran jodi a pou en tan an, l ap afekte letènite w. E sesi, ke w kretyen, ke w pa kretyen. Desizyon w pran jodi a, l ap afekte letènite w, ke w se kretyen, ke w pa kretyen. Si w pa kretyen, l pi mal nèt, paske w pral pase l nan yon etènite malerez. Men si w se kretyen, ou sove kanmenm. Men lefètke w pa t pran desizyon pou w te gentan viv nan entimite ak Bondye, pou w te devlope talan Bondye ba ou, pou w pote fwi, dan letènite, l gen konsekans tou. Gen moun ki ale pi lwen ki di ke nou sonje Bondye gen pou l siye dlo nan je moun. Kote l pral siye dlo nan je a? Sou latè oubyen se nan letènite? Donk byen si, se nan sans ke pou montre doulè, soufrans nou te konn gen nan moman sa a p ap genyen l. Men m sispèk tou gen moun k ap sove, men lè yo fin sove y ap wont. A nou pa konprann sa m di a non. Menm lè n sove, lè nou rive nan prezans Bondye n ap jennen. Paske tèks la montre ke Bondye vle pou nou tout nou genyen de kouwòn. E Bib la pale omwens de 5 kalite kouwòn. Kouwòn de jistis, kouwòn de vi, kouwòn de glwa, kouwòn enkoriptib de la glwa. Ban m fè yon ti ansèyman avè w rapidman pou pa bliye sa. Lè Bib la di ke n ap gen tout kouwòn sa yo, kouwòn, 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 daprè ou, sa sa vle di n ap gen kouwòn? Gen anpil fwa nou toujou ap tann pou n, kòmsi n pral gen yon kouwòn n ap poze sou tèt nou. Men kòman n ap fè si n gen de, si n gen twa, si n gen kat? Kòman w ap fè met tout kouwòn sa yo nan tèt ou? Lobjektif kouwòn yo, se paske lè n pral rankontre wa a, tande byen wi, lè w pral rankontre wa a, fò w gen kado pou prezante l. Ha ha! Se prensip la sa. Ou pral rankontre yon wa, kisa w pote pou wa a? Kisa w pral depoze nan pye Jezi? Gen vèsè pou sa wi, Apokalips. Nou wè kote tèks la di, yo depoze kouwòn yo o pye de lanyo. E m sispèk se sa k pral pase, se ke Bondye ap tann pou nou pran desizyon k ap pèmèt ke li enpakte etènite nou pou n pa parèt de men vid. Dois-je partir les mains vides pour le séjour éternel et quitter ces lieux avides sans une âme pour le ciel? Lè w pa pati nan men vid, ou pati avèk kichòy, sa w pati avè l la, se de bagay ou pral gen pou prezante au pied du roi. An tèm de rekonesans, ou di, Seyè, ou te fè twòp bagay pou mwen, m vin adore w avèk sa. E moun ki pa t pran desizyon, ki te jis kontante yo sove sèlman epi yo fini an? Lè tout moun ap prezante devan lewa an siy dadorasyon e remèt wa a sa wa a te ba li, sa w ap bay ou menm? W ap tou kanpe sou kote? Èske nou wè sa m ap di a la a? Desizyon w pran jodi a pou Bondye, ke w kretyen, ke w pa kretyen, li gen konsekans etènèl. Donk, Moyiz, li pran desizyon pou l di non a ki sa? Privilèj mond lan. De, plezi mond lan. Men twazyèm bagay la ke nou jwenn nan vèsè 26, se trezò mond lan. Vèsè 26 di, Regardant l'opprobre de Christ comme une richesse plus grande que les trésors de l'Égypte, car il avait les yeux fixés sur la rémunération. E pa ti bagay piti non, tèks la di de Moyiz la. Farawon an, nan epòk Moyiz, se te premyè pwisans mondyal. Se kòmsi m ta di w se Etazini jodi a. Oubyen kèk fwa Lachin tou, paske konn gen yon konfli la, kiyès k ap monte plis. Se kòmsi m ta di w se Etazini jodi a. Premyè pwisans mondyal. Men pa jis pran l kòm Etazini non. Gade l kòm moun ki opouvwa. Moun ki gen tout bagay nan men l, ki ka, m pa konnen, ou imajine prezidan Biden ka leve l al grangou, l pa konn kote l ap jwenn manje oubyen l pa konn kòman kay li pral peye? Èske n ka jis imajine li pa konn kòman kay la ap peye? Mezanmi, bil la pral rive wi la, m poko, bil kouran, bil kay la, kòman m fè la? Fò m al fè yon ti travay, m al fè yon ti Uber anplis, m al fè yon ti travay la, m wè si m a jwenn yon ti kòb pou m fè fen mwa. Ou panse prezidan Biden gen sa pou l reflechi? Ebyen, c'était le cas du pharaon, se te menm bagay la pou Moyiz. Richès, trezò Lejip, tout se te pou li. Se li, e yo k ap administre l. Dayè, pèp la, kisa w genyen kòm pèp? Ou pa gen anyen. Les trésors de l'Égypte étaient à sa disposition. Men li di, M di non a trezò yo. Sa k fè l di non, frè e sè? Gade vèsè a pou w wè. Gade vèsè a. Sou ki baz ki fè Moyiz di non a tout trezò, tout richès sa yo ki disponib pou li? Se kòmsi m ta di w Etazini, nou pa menm pale de trilya, si w ap pale de trilya de dola, ou pale milyon, milya, billions, trillions, sa yo pa anyen ditou. Tèlman l gen, se tous les trésors du pays ki nan men l. Epi pou l di, gon bagay ki pi enpòtan ke tout sa Etazini genyen kòm richès peyi a. Alò, ban m di sa ankò, ban m di sa ankò. M pa pale de yon moun ki milyonè, non. Ni yon moun ki milyadè, ni yon moun ki trilyadè. N ap pale de tout sa peyi a nèt posede kòm richès, gon lòt bagay ki pi enpòtan ke sa pou kouri al chache. Sa l di la a? Ayant, parce qu'il, nan vèsè 26, Car il avait les yeux fixés sur la rémunération. Je l fikse sou kisa? Sou rekonpans ki pral genyen. Gon rekonpans ki pral genyen pi lwen. Rekonpans sa a pi gran ke richès peyi a ki disponib pou li a, trezò peyi a ki disponib pou li a. Li prefere di, olye m gache lavi m nan trezò peyi sa a, m prefere di non paske m wè yon richès ki pi lwen. Oh my, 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 my. Nou genlè pa wè sa m ap di a. Premye vèsè, premye pati vèsè 26 la di, li di, richès sa a kote l santre? Regardant l'opprobre de Christ comme une richesse plus grande. Le fait que m appartenu à Christ, moun mwen ye jodi a, richès sa a pi gran ke tout trezò Lejip. E m prefere richès sa a pito. Moyiz, sa k fè l pral gen entimite sa a avèk Bondye, se paske dabò li te aprann di non. Li di non a privilèj mond lan, li di non a plezi mond lan, li di non a trezò mond lan. Gon bèl egzanp nan Bib la tou, m panse nou konnen l. Se nan Jenèz, vèsè 30, se Jenèz chapit 39, listwa Jozèf, nan lakay Potifa. M panse nou konn sa, pa vre? Ki bèl privilèj ke sa ye pou w ta esklav nan lakay Potifa! Ou esklav lakay Potifa. E ke pandan w esklav lakay Potifa a, ou rive nan yon pwen, Potifa wè gras Bondye nan ou, li di, konn sa k pase, met tablo sou kay mwen an, sof madanm mwen. Lè sa, tout sa gen la, fè sa w vle. Bon, ou ret nan wòl ou. Men kounye a, se, sof madanm nan, se pa ou menm k al dèyè madanm nan, non, se madanm nan k twouve ou se yon bèl ti gason byen kanpe. Granmoun sa a genlè poko ka, genlè fin bay sa l te dwe ka bay la, l pa ka bay anyen ankò, ban m pran yon ti pi jèn. Ki privilèj sa t ap genyen pou ou, w ap sòti avèk madanm chèf la? Ou wè sa m ap di w la? Lè chèf la panse l kichòy, l ap vire, epi se ou menm w ap souri, paske se ou k ap fè djòb la. E dayè, lè w ap sòti a madanm chèf la, m pa bezwen di w kado k ap vini, konprann? Bagay ou bezwen, l ap pran swen w, mari a p ap menm bezwen konnen, l ap take care w. E nou konn sa, nou konn sa, hein. Lè medam yo pi granmoun epi y ap, yo gon ti jèn, yo nan fè yon jèn pito. Paske yo fin granmoun, yo pa panse a demen, y ap panse a kòman m ap fè ti jèn sa a kontan. Ki valè privilèj sa ta ba w? Epi, non sèlman sa, tèks la di nan Jenèz 39, madanm nan apwoche misye. Misye refize. Tèks la montre sa fèt plizyè fwa. M pa konn si n fè atansyon lè n ap li l non. E pa yon sèl fwa non. Sa fèt plizyè fwa jiskaske manmzèl di bon, on lè li tann ke pa gen moun nan kay la, mari a pa la, li di bon, sèt fwa si sa se dènye jou pou kouche avè m. Moyiz di, ah, pa Moyiz. Jozèf di, Kòman m ta fè fè Bondye m nan on si gran mal, epi pou mwen dezonore wa a tou? Wè premye rezon l bay? E pa rezon kòmsi m pa gen san, san m pa mache, o fò m pwouve m se gason. Wè depi w nan pwouve w se gason, pwouve sesi se yon bagay tanporèl li ye, l ap pase kounya. Pwouve, pwouve, w ap bay prèv. No. Moyiz di, ah, m ap di Moyiz. Jozèf di, m p ap fè l, se akoz Bondye m nan. M pa ka fè Bondye m nan yon si gran mal. E lè sa, lè se sa ki baz ou, w ap di non a plezi mond lan, w ap di non a privilèj mond lan te ka ba ou, paske w fè chwa pou w suiv Bondye pito. Èske nou wè, nou wè sa m di a? Hey, ban m di nou yon bagay. Daprè ou, madanm mwen Ketly te ka anpeche m enfidèl? L avèk mwen tout tan? Bon, menm lè l t avèk mwen tout tan, menm lè l t avèk mwen tout tan, si m fè enfidelite, m ap fè l. Sa k ka anpeche m enfidèl la, se krent ke m gen pou Bondye. E se youn nan rezon, tande wi frè e sè, m tou di jèn sa tou, lè w ap chwazi yon mennaj, asire w ke w chwazi yon moun ki gen krent pou Bondye. Paske se sa k pi enpòtan an. Sa pa vle di l p ap fè erè non, li ka tonbe, men se leksepsyon, se pa larèg. Se krent pou Bondye k ap fè l pa al enfidèl. Se krent pou Bondye k ap fè l di non lòske sitiyasyon yo vini. Se valab pou gason an, se valab pou fi a. Bon fi, pa bon fi, ou poko nan yon sitiyasyon. Fè eksprè. E se youn nan rezon k fè, nou konn mwen menm, sa p ap janm rive, mwen menm m al kouche yon lòt nèg. Ou poko jwenn kote pou w kouche a. A leksepsyon, si baz ki fè w di w p ap kouche a lòt nèg la, se paske w gen krent pou Bondye, a wè, la m dakò avè w. Bondye ap anpeche w rive nan sitiyasyon pou w fè l la, e menm si w ta rive nan sitiyasyon pou w fè l la, Bondye ap ba w fòs pou di non. Èske n konprann sa m di a? Alò, desizyon lafwa k ap mennen w nan entimite ak Bondye a, li kòmanse nan aprann di non. M te di w gen yon repons negativ, men tou gen yon repons pozitiv. Repons negativ la se di non a plezi mond lan, di non a privilèj mond lan, epi di non a trezò monn lan, pa vre? Men gen yon repons pozitif tou ke m ta renmen nou wè. True faith says yes to God despite the difficulties. True faith says yes to God despite the difficulties. Vrè lafwa a k ap mennen w nan entimite a, l ap di wi a Bondye kèlkeswa jan sitiyasyon lavi a vin difisil. Ah, nou pa konprann, nou pa konprann, nou pa konprann. Gen non paske se privilèj ki te genyen, men genyen wi a Bondye tou menm lè gen difikilte. Pwoblèm vini, men m di wi a Bondye, m di wi nèt. Ann gade sa, vèsè 27 nan tèks nou yè. Sa vèsè 27 la di, C'est par la foi qu'il quitta l'Égypte sans être effrayé de la colère du roi, car il se montra ferme comme voyant celui qui est invisible. Oh non. Moyiz kite Lejip. E tèks la di lè l kite Lejip la, se pa lafwa ke l kite l. E nou ka konprann sa. Ou se wa, paske w ap pran defans pèp Bondye, ou deside w ap swiv Bondye pito, e swiv Bondye sa a mennen misye nan yon eksè. Li touye yon moun pou zafè Bondye sa a. Pou zafè Bondye sa a, li touye yon moun, lòske l te wè yon lòt ap maltrete l, bagay konsa, li defann lòt la, au nom de l'Éternel, je l'ai taillé. Bon, sa a e pa bagay pou nou fè, dakò? E sa m di w se yon eksè. Petèt tou, se mwayen Bondye trase devan l, men antouka, ann di yon lòt fason, Bondye itilize mwayen sa a, men Bondye pa t janm mande moun pou touye lòt moun. Moyiz touye Ejipsyen an, epi ka a vin konplike pou li. L oblije ap kite peyi a. Lè l pran, lè l kite peyi a, kote l ale? Ki wout li pran? Pa gen lòt kote w ka fè l pran wout dezè. Wout dezè vle di kisa, frèzesè? Wout dezè a, li pa konn kote l pral jwenn dlo pou l bwè. Li pa konn kote lè solèy la kòmanse ap boule l, tè a cho, reyon solèy la ap boule l, kote l ap jwenn yon pye bwa pou l repoze. Wout dezè a pa menm di l kote l ap rive dòmi lè lannuit tonbe. Wout dezè a vle di, si l fè fas avèk bèt sovaj, sa k pral rive l? Li pa gen kontwòl sa yo. Men tèks la di kisa? Piske li deside pou Bondye, pa lafwa, li kite Lejip. Alò, sa se yon premye aspè. Men dezyèm aspè, pa lafwa li kite Lejip la tou, gen dwa gen rapò avèk lè li vin pran pèp la. Pou l kite Lejip avèk tout pèp la pou yo al travèse lamè Wouj. Nou sonje sa, pa vre? Paske tèks la di lè l kite Ejip la, sans craindre, without fearing the king's anger, sans craindre la colère du roi. Wa a te an kolè kont li. Dans les deux cas, ni lè, ni premye fwa l kite Ejip la, pou l pran wout dezè a, ni dezyèm fwa lè l ap kite Lejip 40 an pli ta. Kolè wa a te manifeste. E mwen rann mwen kont ke viv pou Bondye nan yon mond ostil, li gen twa bagay ladan l. Twa bagay sa yo ke nou wè nan tèks la. Tande byen wi. Pou viv pou Bondye nan yon mond ostil, sètadi di wi, di bon, di wi a Dye nan yon mond ostil, gen twa bagay li mande w. Twa egzijans. Nou avèk mwen? Nou la? Egzijans nimewo 1, li mande w kouraj. Fò w mare senti w. Fò w mare senti w. Li mande w kouraj. Kote n jwenn sa? Paske l di, il se montra sans être effrayé de la colère du roi. On wa ki an kòlè kont ou. Ou konnen depi l pran w, ou fini. E se objektif li sa. Ah, sa mande w kouraj wi. Pou fè fas avèk kòlè wa a. Men dezyèm bagay, li mande pèseverans. Ann gade tèks la. Car il se montra ferme. Vèsyon anglè a di, He persevered. Tèks la di, By faith he left Egypt, not fearing the king's anger, he persevered. He persevered. Èske legliz avèk mwen nan pwen sa m di la? Sa mande w kouraj, Sa mande w pèseverans. Ou konn sa pèseverans ye? Pèseverans vle di kontinye dan la menm direksyon. Se sa pèseverans ye wi. Malgre gen plizyè wout devan w, gen plizyè lòt wout ou te ka fè, ou te ka pran devyasyon, men w kenbe liy ou an nèt ale. Se sa pèseverans ye. Alò, sa mande kouraj, sa mande pèseverans, sa mande yon vizyon espesyal. Se twazyèm bagay la. Pou w fè fas nan mond difisil sa a pandan w ap di wi pou Bondye, li mande w kouraj, li mande w pèseverans, li mande w yon vizyon tou. Sa vle di fò w wè pi lwen ke nen w. Fò w wè pi lwen ke sa lemonn ka wè. Gade tèks la avèk mwen. Li di, vèsyon anglè a di, kòm m wè l pwojte, Not fearing the king's anger, He persevered because he saw him who is invisible. Lè m li tèks la, m di, sa pawòl sa ap di la menm? Sa otè liv Ebre a ap di la menm? Li wè sa ki envizib. Si l envizib, sa sa vle di envizib? Moun pa ka wè l. Li wè sa moun pa ka wè a. Oh man, that's so beautiful. He saw the invisible. Se vizyon sa a ke n bezwen kiltive. Gade pi lwen ke sa lemonn kab ofri w. Gade pi lwen ke ti tan latè sa a. E lè l gade, akoz de sa, li di, wi, m ap swiv Bondye kanmenm. M te gen anviwon 16 an. M di w m konvèti a laj de 14 an, sa vle di 2 zan pli ta, m kòmanse reflechi sou sa m pral fè lè m fini lekòl. Nan yon peyi difisil, hein, ann Ayiti. M kòmanse deside sou karyè mwen, kisa m pral aprann kòm metye. E m di, m swete aprann yon metye k ap pèmèt m sèvi Bondye avè l. Sa m pral aprann nan se pou sèvi Bondye pou l ye. Epi m gen 2 opsyon. Opsyon nimewo 1, m reflechi, m di metye k ap pèmèt mwen sèvi Bondye pi byen pou m touche anpil moun, se si m se yon doktè, yon medsen. Paske m di, kòm medsen, m ap ka ofri sèvis mwen bay moun, paske moun nan m ap pran swen l, medsen, doktè a ban mwen yon prestij ki fè moun nan li prèt pou l tande m, paske mwen k pral pran swen l, e pandan m ap pran swen l lan pou m pataje levanjil avè l. Nan tèt mwen, m di ke si m se yon medsen, petèt ke Bondye ap ouvri pòt pou m vwayaje, al nan misyon, nan misyon.